Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la, Atis Info. Ebyen, jodi an, nou pral pale ou de Jenny Queen, ki se yon queen ki e pa nenpòt queen. Queen sa se yon queen ki pa pè pale tout sa ki verite. Ebyen, queen nan te ale nan pi lwen ke zye, ebyen, queen nan ba l tout laverite sou relasyon li avèk Strong, kòman l ak Strong te rankontre, kòman yo te fè l, kòman bagay lan te ye nan moman an, kijan Strong te ye. Strong te bay yon ti bout kòman li t ap viv ansanm avèk de medam yo. Ebyen, queen nan sanble yon queen ki yon vrè queen, s on queen ki pa nenpòt queen. Medam, mesye, nou pral swiv kòman Jenny Queen li menm li t ap esplike nan pi lwen ke zye kòman li menm avèk Strong yo te ye, kòman li t ap fè l. Ebyen, se ra moun ki gen kran pou pale konsa. An nou swiv kòman sa te ye, medam, mesye, Jenny Queen nan pi lwen ke zye. W ap douko, ou jwenn sa souvan? Wi, souvan. Èske w fè sa vre? Wi, m pase ti krèm wi. Ah, ok. Ou pase ti krèm ou? Wi! Ok. Antouka, avan ou kenbe premye pitit ou pou Strong, ou retire 2. Non. Wi. Wi, wi. M pa retire 2. Yon sèl. Aprè, pou bagay ale pòs machan, wi, m te ale. Men m pa t ansent pou Strong. M t ansent pou mennaj mwen. Ok? Se menm jan Strong te marye ale. Nesly? Wi, Nesly. Strong te marye alepòk. Pandan Strong marye, epi m vin nan relasyon avèk Strong. Men m gen ti mennaj mwen, Strong te okouran. Nou tou lè de ap twonpe moun on bò. Chak moun ap twonpe moun pa yo on bò. Non, mèt di, se pa grav. Wi, e sa li ye, e sa li ye. Se pa vòlè w vòlè, pa nan kidnapin yo. M ap kwaze bèl moun, m ap kwaze bèl fi. Fednaelle t anfòm, Jenny anfòm. Non, li still anfòm, li still anfòm. Wi, Fednaelle anfòm. Ok, Jenny anfòm, bagay sa yo, de bèl timoun. Epi, men chak moun yo te gen moun yo, pou m byen di w. Ok. Ok, e pa kòmsi m te renmen avèk youn, epi te bon mennaj mwen, epi m al twonpe. Chak moun te gen moun yo. Medam, mesye, se konsa Queen nan li menm li te esplike kijan sa te pase, kijan sa te ye nan moman Strong te gen madanm ni, Strong te mennaj avè l, Strong te okouran lè li tout sa li ap fè, ebyen Strong menm li pale, li di nan moman Fednaelle te gen mennaj li, lè sa a len t ap twonpe lòt, e Jenny Queen t ap twonpe mennaj li, e Fednaelle t ap twonpe mennaj li, ebyen Lion, e eskize mwen Strong, li menm li sòti venkè paske li kenbe tou le 2 medam yo, sa l pa bliye l pa fè, li fè pitit, a fòk mwen di Strong nan, son gentleman ki pa nenpòt gentleman. Ebyen Jenny Queen, mwen te felisite fason jan l te pale an, li pa t mete dlo, kite dlo nan bouch li pou l te ba l 100% verite nan pi lwen ke zye. E pafwa, gen moun ki fin fè yon bagay, yo pa gen kran pou yo di sa yo fè an. Gen moun ki fin fè yon bagay, yo ap rale, malgre tout moun konnen, yo di non, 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 o, mwen m pa konnen m fè tèl bagay, pou otan yo fè l, ebyen, Queen nan li menm, li pa t ezite, li pa t sezi, nan moman Rigolo t ap poze l kesyon yo, ebyen, li di wi, mwen retire yon pitit pou Strong, nan moman m te gen mennaj mwen, nan moman m te sesi, nan moman m te sela, ebyen, li ba l verite, gen moun ki pa t ap ba l verite. M sonje, lè lòt la t ale nan pi lwen ke zye, yo te poze l kesyon sa a, li te santi l etone, li pa t vle ba l verite, men pou otan gen moun ki te gen anpil enfòmasyon de li menm. Ebyen, Jenny Queen li menm, li pale yon fason, moun ki ta pral, ka pral kritike l yo, k ap tann li te ba l manti yo, ebyen Queen nan li menm, li ba l tout laverite nan pi lwen ke zye, kòman li menm ak Strong yo te fè rankontre nan pwodiksyon an, kòman li te vibre pou Strong, Strong menm te ba l kòman l te vibre pou li, malgre li te marye, li te gen madanm ni, e Jenny Queen li menm, li te gen mennaj li nan moman an. Ebyen, se konsa sa te pase, nou menm nan Atis Info, se wòl pa nou pou n pote tout dènyè enfòmasyon pou ou sou atis yo, kijan y ap viv, kisa y ap fè, kèlkeswa atis ki nan sinema a, atis ki nan etchemay lan, menm sou sèn politik peyi Dayiti an, ebyen nou gen korespondan nou nan peyi Dayiti ki toujou prezan nan tout lye yo. ebyen nou la pou n enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, sa k ap pase nan lavi atis yo. N ap mande w tanpri ankouraje nou, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Ou menm ki poko abòne, nou envite w abòne avèk chanèl nou an. Lè w fin abòne, pa ezite peze ti klòch lan pou kapab jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou poste yo sou chanèl sila. Nou di w kontinye ankouraje nou. Antouka, Jenny Queen, felisitasyon antanke yon Queen ki pale laverite, ki pa pè moun nan sans ki di bagay la jan l ye a. Li trè difisil pou jwenn yon jèn fi ki pale konsa sou lavi li, kòman lavi l te ye, kòman lavi l vin ye, ebyen ou pale, ou ba l verite. Gen moun ki pa t konnen si w te retire pitit pou Strong. Men konsa tou gen moun ki te konnen, ki konnen kòman bagay yo ye. Men dèske w konnen gen moun ki konnen ou te retire pitit pou Strong, ou rive nan pi lwen ke zye, ou ba l laverite an, ou di bagay la jan l ye a, ou bay verite ke wi m te jete yon pitit oubyen m te retire yon pitit pou Strong, lè nan moman an ou te gen mennaj ou, ou te ba l rezon ki fè ou te retire pitit lan, m pa kwè gen moun ki pral kritike w, k al di o wi, Queen nan sesi, Queen nan dis, Queen nan dat, Queen nan pa bon, li jete pitit pou Strong, li sesi, li sela. Ebyen, ou ba l verite a, ou bay rezon ki fè ou te retire pitit lan. Nan moman an vre, Strong te marye, li t ap viv an koup ak madanm ni, e ou te gen mennaj ou, li t ap trè trè difisil pou te kite timoun nan paske bagay la t ap vrèman vire. Lè yo vire an, ebyen sa ki pou ou, e lavalas pa ka pote l ale. Yo toujou di sa paske malgre tout difikilte sa yo, Strong rete pou ou. Fednaelle ale, madanm ni ale, ebyen ou vin rete, se ou menm ki sòti venkè. Sa vle di se ou menm ki genyen batay la. Nan 3 moun ki t ap batay pou Strong yo, ebyen se ou menm lanati dezinye pou l kapab bay Strong. M swete pandan Strong nan men w lan, ou pran swen li, ou ba l tout love, tout sa li merite, paske pou mwen menm m te ka di se 3 moun ki t ap goumen, se ou menm madanm marye li ansanm avèk Fednaelle, lanati retire tou le 2 moun sa yo, yo kite Strong nan men w. Antouka, n ap di w, e ba Strong love, ba Strong bagay la lè l vle, jan l vle, kote l vle nan kay la, paske e lanati pou ou, se ou k sòti venkè, bravo pou ou, bravo pou kouraj ou, m sispèk ou batay anpil pou kapab genyen Strong nan men w, pou Strong kapab genyen w nan men l. Antouka, nou di w mèsi dèske w te pran tan pou te tande jounal la yon lòt fwa ankò e sou menm chanèl sila.